Bonswa, bonswa tout moun. Se Fela Production. Jodi a ankò, Fela Production ap prezante w yon ti videyo ki titre Kòman w kapab fè espas, kreye espas sou telefòn ou san ke w pa efase menm yon SMS. Trè fasil, nou pral swiv sa ansanm avèk Fela Production. N ap gade pou n wè tout aplikasyon sa yo telefòn nan genyen, malgre l pa gen twòp. E chak aplikasyon sa yo, lè w ouvri li, chak fwa ou ouvri youn, yo pran anpil espas, yo ouvè kò yo, yo ankese anpil done e sou telefòn nan. Enben, jodi a la, nou pral montre w kòman pou fè espas sou telefòn ou san ke w pa efase yon SMS pou pi piti. E m pa bezwen di w pou foto, videyo. N ap gade la a, se paramèt telefòn nan. Chak telefòn genyen paramèt, tou depan de lang telefòn ou ye a, li genyen paramèt la, menm ke l p ap ekri paramèt, paske sa a se fransè, li ekri paramèt an fransè. Lòt pa w la, si l se an pòtigè, l ap ekri an pòtigè. Anglè a tou, menm jan. E, men, e toujou menm ikòn sa a ki pa chanje. Epitou w ap klike sou li. Depi w fin klike sou li, ou prale nan aplikasyon. La a ouvri fenèt sa yo la. Ou wè depi w antre sou paramèt, li ba w paj sa la. Epitou chache kote ki make aplikasyon. Mentnan nou rive sou aplikasyon, nou wè l gen 4 ti pwen. N ap gade la kounye la, men aplikasyon anba nèt. E li gen 4 ti pwen. Nou klike sou aplikasyon. Paske nou pral netwaye tout aplikasyon yo ki ankese yon pakèt done mobil e ki pèmèt telefòn ou plen toutan. Ou pa ka menm telechaje yon odyo, ou pa ka voye yon voice e avèk telefòn nan tèlman li plen. Tout sa yo, aplikasyon sa yo, yo tout yo ankese yon pakèt espas sou telefòn nan. Mentnan nou pral fè netwayaj ladann san ke nou pa efase yon SMS. E pa gen anyen k ap pèdi. Nou pral swiv ansanm avèk Fela Production nan. Nou prale anba nèt la. La a, nou jwenn YouTube Studio. Mentnan nou ale nan YouTube Studio, nou klike sou YouTube Studio. La a, nou wè stokaj, nou wè anlè a make done mobil, epitou batri, epitou nou wè stokaj. Piske se stokaj telefòn nan ki plen, espas la ranpli, stokaj plen, ebyen nou klike sou stokaj. Epitou la, nou wè aplikasyon done. La YouTube, li okipe yon espas sou telefòn nan ki egal a 1 megabay 15. Epi anba nèt la, nou wè genyen ki make supprimer les données, paske li ankese done. Toutan m ap etidye, m ap itilize YouTube Studio, li ankese done. Lè nou gade la, nou wè done, supprimer données. Ebyen, mwen klike sou li, nou prale anba nèt la. Mwen klike sou supprimer les données. Epitou m fè OK. La a fini, m fin fè OK, nou gade pou nou wè. La a, kounye a, lè nou rive nan anlè a, nou wè kote ki te make done, ki te gen yon megabay la, li efase. Li retounen a 0 0. La a, m gentan gen espas 1 megabay sou telefòn mwen. N ap retounen pou nou al fè netwayaj nan yon lòt aplikasyon ankò. La a, nou wè YouTube. Dezyèm nan kounye la, n ap sòti anba, n ap monte. Nou wè YouTube. YouTube li okipe yon espas de 123 megabay. Men aplikasyon an pa 123 megabay. Nou klike sou YouTube, epitou nou wè nan estokaj aplikasyon an 123, men nou wè li estoke 209 megabay. Sa vle di ke YouTube ouvè kò l anpil sou telefòn nan. Epitou nou jis klike sou stokaj, epitou nou vin anba ankò, oubyen si nou ale anlè nan aplikasyon, nou wè 113, aplikasyon an gen 113 megabay, li okipe, done 10, epitou cache 85 megabay. Kounye a nou prale anba nèt la ankò, n ap siprime les données. Pa gen anyen k ap pase sou aplikasyon YouTube la. Men nou wè, la nou vin gen aplikasyon an ki redwi a 113. Pa bliye l te okipe 209. Mentnan kounye a l vin a 113. N ap retounen, nou fè back. Nou pral pran yon lòt aplikasyon. Men nou wè, nou wè aplikasyon YouTube la kounye la, li a 113. Mentnan nou prale sou Wish. Wish la se yon aplikasyon kote ke ou kapab achte sou li an liy, tou sa. Ou konprann? Ou kapab efase e achte sou li an liy. N ap kite li, pa egzanp la nou gen Western Union, nou kite WhatsApp, nou gen Western Union. E nou pran aplikasyon Western Union. WhatsApp la tou, nou kapab netwaye WhatsApp si nou vle. Nou p ap pèdi anyen. Men sof ke lè n ap reyenstale WhatsApp, e l ap mande pou nou kapab sovgade les données. Mentnan n ap klike sou sauvegarder les données e tout foto, videyo, SMS, odyo, tout sa nou te gen, y ap retounen vin sou li ankò. Sa a, se si. Y ap retounen. Men si nou inyore, nou pa sovgade l, m ba w garanti ou pèdi tout nèt. Se sa k fè n ap kite WhatsApp. Nou prale nan Western Union. Nou ouvè aplikasyon Western Union. Mentnan nou wè batri, stokaj, nou klike sou stokaj paske li estoke anpil espas, se espas n ap fè. Nou vin anba nèt la, nou wè supprimer les données. La, li okipe yon espas de 30 megabay. Mentnan si nou nan done alò, si nou vin anba nèt la, nou efase les données, men ni anba nèt nou desann, effacer les données oubyen vider la cache, nou efase done a. Nou pral wè, men nou wè, done a, li efase, gentan gen yon espas de 20 megabay ki gentan disponib, ke aplikasyon Western Union nan te okipe, li gentan libere espas sa yo, san ke nou pa pèdi anyen. La ankò, nou jwenn ensi de swit. Chak aplikasyon sa yo, nou kapab gade kisa nan yo ki ankese plis espas. Pa egzanp, la nou genyen sèvis Google Play, li gen 394 megabay. Ebyen, se pa anyen, m klike sou li. Ou konprann? Epitou m vin la nan estokaj, m klike sou stokaj. Epitou nan done mobil, mezanmi, li okipe yon espas anplis de sa ke l gen, 165 megabay. Ebyen, m vin anba nèt la, mwen klike sou jere stokaj, paske m bezwen espas sou telefòn mwen, mwen jere stokaj mwen. Lè m fin jere stokaj mwen, mwen vin la kounye la, men wè effacer toutes les données. Mezanmi, wè, done yo, li okipe yon espas anplis de aplikasyon an, 98 megabay. Ebyen, kounye la, mwen effacer toutes les données. Mwen vin la, m fè OK. Epi kounye la, la, aplikasyon an vin fè kite anpil espas pou mwen kounye la sou telefòn nan. Nou kontinye fè back. Nou pral chache lòt aplikasyon ankò ki genyen, pa bliye la, li te a 300, men kounye a li a 200 konbyen. Nou pral chache lòt aplikasyon ankò ki okipe anpil espas sou telefòn nan, ki ouvè kò yo, ki pran anpil espas. Pa egzanp, Facebook se yon aplikasyon ki toujou pran anpil espas. E gen anpil lòt aplikasyon ankò ki toujou pran anpil espas. Tout sa yo, mezanmi, men Google la, n ap gade aplikasyon Google, li pran 353 megabay. Nou kapab retire 100 ladan l. Konprann, piske se espas n ap fè. Nou klike sou aplikasyon Google. Epi tou la, nou vin wè stokaj 426 megabay. Nou pral gade done a, konbyen espas li ankese, li pran. Men nou wè, li pran yon espas anplis de 48 megabay. Nou vin anba ankò, nou jere stokaj, nou klike sou li. Epi tou lè nou fin klike sou li, nou vin la, men nou wè 100 megabay. Aplikasyon Google, paske ou konnen Google la nou itilize l anpil, li vin pran yon espas anplis de sa ke l te gen, ki egal a 100 megabay. Nou klike sou li, epi tou nou fè OK. Epi tou, ensi de swit, se konsa ou kapab fè, ou kapab kreye espas sou telefòn ou. Chak aplikasyon sa yo, pa bliye yo ankese, men li te 300, men kounye la li a 200. Yo ankese yon pakèt espas sou telefòn ou. Nou pap fè videyo a twò long non, n ap kanpe la. Jis kounye la, mwen kwè w ap konnen kòman pou fè espas sou telefòn ou san ke w pa efase anyen. Menm lè w ale nan galri, wè, m gen dwa ale nan galri la, mwen efase yon pakèt bagay sou galri, done mobil ke l ankese yo, ou konprann? M pap pèdi menm yon foto. Ditou, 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 ditou. Men nou wè, done mobil li pa pran anpil, 1 megabay anplis, mwen efase, men pa gen yon foto k ap sòti. Sa a, se si. Nou kanpe ti videyo a la. Mwen espere ke ou p ap janm plenyen ankò pou espas telefòn ou pa gen espas, telefòn mwen pa gen espas. Mwen espere ke ou p ap janm plenyen ankò. Se te Fela Production. Li gentan 9 minit, nou kanpe la. A bientôt.